Y ap chita la apati de premye mas, USCIS ap pral mande Biden pou retire Ayiti nan humanitarian pwogram nan paske koripsyon. Paske nan tout moun y ap antre yo, Ikrèn, El Salvador, Ayiti, Kiba, se sèl Ayiti yo jwenn koripsyon ranpan sa. Nan objektif pou kapab konbat koripsyon, nou genyen imigrasyon nan peyi Lèzetazini ki rezève yon prim de 5000 dola ameriken pou tout moun, ou dimwens pou chak grenn moun ki arive pote plent pou yon moun ki te pran kòb nan men yo, jisteman pou te kapab aplike pou yo nan pwogram Joe Biden nan. A note ke pwogram Joe Biden nan se yon pwogram imanitè, kote ke gouvènman ameriken an pa pran lajan nan men moun pou kapab aplike pou yon moun. Donk, si yon moun reponn a kritè yo etabli yo, ou kapab aplike pou yon moun ann Ayiti. Men pou anpil Ayisyen ki nan dyaspora, ki genyen enfliyans e ki konnen kòman sistèm lan ap frape, yo itilize enfliyans yo kote ke yo pran gwo lajan nan men moun ki ann Ayiti, nan objektif pou yo kapab aplike pou yo, pou yo rantre nan peyi Lèzetazini. Epi jodi a la, imigrasyon ap bay 5000 dola avèk tout moun, yon moun te pran yon goud nan men w pou te ranpli pou ou. Gen yon 1-800 number, m ap pral mete l pita. Ou ka rele depi yon moun te chaje w yon dola pou te ranpli pou ou, ou ka bay imigrasyon non moun sa, yo ap arete moun sa, ou menm y ap ba w 5000 dola. Sa vle di, se pi vit pou fè 5000 dola pou w desitire koripsyon. Ok? Gen yon lòt gwo dosye ankò ki ap fè aktyalite nan peyi Lèzetazini ki bay anpil kè kase e anpil kè sote. Kote ke yo menase pou yo kapab kanpe pwogram imanitè, sa nou kapab bay ti non gate pwogram Joe Biden nan. Paske nou konstate sa fè anpil tan, gon kesyon de bouste, bouste k ap pale. Se yon rezo mafya, nou kapab di l konsa, ki moute kote ke yo pran gwo lajan nan men moun yo aplike deja, e kote ke non moun sa yo poko sòti, yon fason pou yo kapab fasilite moun sa yo, pou yo kapab jwenn email nan objektif toujou pou rantre nan peyi Lèzetazini. Afè bouste, imigrasyon pa konnen bagay bouste a. Men, kòm nou menm, koripsyon se nan ADN nou li ye, nou pa ka fè anyen san nou pa fè koripsyon, nou oblije entegre ladan l. M te pale nou klè, m te di nou, sispann nan afè bouste n ap pale a, sispann paske bagay konsa pa gen, paske imigrasyon, pou moun k ap fè computer ka konnen sa m di a, se yon sistèm ki fème. Menm lè w rele imigrasyon, paske m te fè yon odit nan mwa jiyè dènye, pou yon moun, pou yon ajan imigrasyon access avèk case ou an, se pou ke i nan telefòn avè w, sistèm nan jenere yon nimewo ba ou, yon konfimasyon, apre ou bay nimewo sa. Si yon ajan imigrasyon jis ale, li pa yon sipèvizè, l ale lè l tcheke case ou, sistèm nan tou mete yon sistèm alert. Se konsa imigrasyon kenbe entegrite sistèm sa. Mwen menm, m te pase pa dèyè, kote yo moutre m kòman sistèm nan fonksyone. Sa vle di, kòman de lè w aplike pou yon moun, kòman ke li fonksyone, e m te di nou, pa depanse kòb nan afè boustè, paske imigrasyon yo tande dosye boustè a, yo pa pral. Yon lòt bagay ankò, chak moun ki peye yon moun pou bouste, depi moun nan pa bon oubyen moun nan pran tan, nou konn Ayisyen se konsa nou ye. Moun sa yo rele imigrasyon, yo di imigrasyon. Kounye a, lè imigrasyon fin gen twòp pwoblèm sa, se sèl nou menm ki nan pwogram nan, Ayisyen, ki gen pwogram bouste sa. Sèl nou menm ki vin avèk, ki kreye l. Nèg la chita Ayiti li menm, l ap tann Biden, men l ap bouste pou lòt moun. Sa vle di, e koripsyon li se yon bagay nou pran, nou metrize l. Nou metrize koripsyon an, nou renmen mete koripsyon an paske nou pa ka abandone l. Pa gen anyen pou nou pa mete koripsyon ladan. Jan nou konnen l deja, peyi Lèzetazini pa tankou Ayiti. Donk, se yon peyi ki genyen anpil prensip, e sesi yo aplike yo. Aprè anpil Ayisyen ki pa genyen sekrè, ban nou di l konsa, e aprè anpil Ayisyen ki desi, kòmanse ap pale pawòl la, ebyen FBI mete bouch, kote ke gen gwo envestigasyon ki t ap mennen pandan 9 mwa k sot pase la yo. Bon, pou moman sa n ap pale la, gen anpil moun yo kòmanse mare. E sa ki pi di a, si yon moun se te nan fason sa, ou te gen chans rantre kote ke yo te bay yon kòb, epi ou rantre nan peyi Lèzetazini, e apati de la, si w vin gen chans aplike pou kat travay, yo gen posiblite pou yo cancel kat travay ou. Donk, se yon sitiyasyon ki pa piti, e nou kapab di anpil moun pa souzestime sa k ap fèt la. Men sa ki pi di nan tout bagay, se paske apre tout presyon prezidan Joe Biden t ap pran pou pwogram sa, lefè ke li te rantre Ayiti ladan l, epi pou nou wè se konsa Ayisyen ap fonksyone, donk se vrèman yon wont. Yo kòmanse avèk ofis nan Miami. Nan Miami, yo pran 5 moun nan mwa novanm. Yo pa fè bri avè sa. 5 moun sa yo bay yon rezo. Ok? Bay yon rezo. Yo bay yon rezo avè lòt ajan imigrasyon ki epapiye nan tout eta a. Kote si yo pa ka fè yon bagay la, pou yo pa sispèk yo, yo gen yon lòt rezo. Enben, nan 9 mwa ki pase la, total yo arete 320 ajan imigrasyon. E pou ki rezon m sispèk medya pa blaze bagay sa, se paske nou nan epòk eleksyon, yo pa vle pou l afekte swa Biden, ki fè medya yo, yo kenbe sa e hòch hòch, paske se yon, sa se yon gwo bagay li ye, koripsyon nan imigrasyon. Ok? 320 ajan sa yo. Ok? 320 ajan sa yo, tout moun ki te asosye avè ajan sa yo, oubyen ajan sa yo te gade kes yo ilegalman, sa vle di ki pa t gen otorizasyon, yo pa t pale avè moun nan, se pou sa lè ke w rele imigrasyon, premye sa yo di yo di w, yo voye yon kòd ba w pou ba yo kòd la. Se kòd sa ki pèmèt yo ouvè paramèt pou ka wè ka ou an. Sèl sa yo ka wè, yo ka wè estati a. Si w bezwen plis, w ap mande pou yon sipèvizè. Tande m wi. Sipèvizè a li menm li ka di w plis detay. Si w bezwen plis ankò de sa sipèvizè a di w la, ou mande yon regional supervisor. Sa vle di, yon regional supervisor, li ka di w si kes ou deny, li ka di w si kes ou manke dokiman, se li ki gen dwa. Men, premye ti ajan ou genyen ki pran kòl ou an pa gen dwa sa, dayè li pa ka wè. Se sa k fè li pa ka di w anyen, ke li di w kes ou aktiv oubyen li pa aktiv. Dayè, that's it. Li pa menm ka di w si kes ou deny paske paramèt lan pa pèmèt li. Sa vle di, tout Ayisyen, kounye a la, y ap chita la apati de premye mas, USCIS ap pral mande Biden pou retire Ayiti nan humanitarian pwogram nan paske koripsyon. Paske nan tout moun y ap antre yo, Ikrèn, El Salvador, Ayiti, Kiba, se sèl Ayiti yo jwenn koripsyon ranpan sa. Yè swa m fon ti pale avèk vis depite a, li di m nan 17 an li ap travay pou imigrasyon, li poko janm wè yon bagay si ouvèt pou fè moun kado, pou ouvè fasilite moun, pou yo wè pou genyen koripsyon konsa ladan. Sa vle di, misye di ke li menm, li pa konprann, paske se tan li menm, li di m, papa l marye avè yon Ayisyen. Sa vle di li gen frè l, ti frè l ki Ayisyen, ki bagay li menm li santi l wont. Paske la, kounye a la, yo pa gen lechwa. Yo pa gen lechwa, yo pral mande Biden pou fasilite, paske pwogram nan te deja. Sonje m te di nou, se yon pwogram ki pa t menm gen moun, li pa t gen lajan. Biden pa fòme kenn moun, se konpitè. Kounye a la, y ap ranje. Epi, tout moun ke ajan imigrasyon sa yo te pran kes yo. Men yon lòt bagay ankò. Moun ki ta pran plis sou moun. Imèl moun ale la, depi sa se premye kriz, imèl, olye pou imèl la ale bay moun nan, se moun ki ranpli a, yo tou mete sa kòm yon red flag pou yo kapab wè se koripsyon. Paske imigrasyon di w klè, se imèl pèsonèl moun nan.